Ta fout ou yon kout 1000 goud. Kote w pral la? Gon pwovèb nou souvan itilize nan peyi a pou n di, se pa moun ki rache koulèv lan k touye l, men se moun ki di men koulèv lan. M panse anpil nan nou konn tande pwovèb sa. Anpil nan nou kanpe n di nou pa nan rekonsilyasyon nasyonal, nou pa nan chita ak gang, nou pa nan fè lapè ak gang. Ou gen rezon, m pa gen pwoblèm avè w. Men kounye a, e nèg ki te founi nèg yo zam yo, n ap dakò pou n chita ak yo? N ap dakò pou n chita ak Profane ke Odma avan l mouri l te di se li menm ki te founi yo zam? Hein? Kote biznismann, òm politik ke Nasyonzini, Depatman Deta ameriken, Le Kanada pran sanksyon kont yo kòm kwa se yo menm k ap founi bandi yo zam. Nou pa gen pwoblèm pou n chita ak moun sa yo tou? Kote nèg ki t ap medyatize sistèm banditism lan ann Ayiti yo, ki konn kanpe nan emisyon sou tèt mòn nan klere klere, talè konsa m pral pale avèk chèf Dèlma 2, talè konsa m pral pale avèk chèf Tibwa, m pral pale ak chèf Gran Ravin, m pral pale ak chèf Site Solèy. Barikad nou se avni nou, kanpe dèyè barikad nou. Pa gen pwoblèm pou n chita ak moun sa yo tou? Vòl nan peyi mwen ye la. Ak Charles de Gaulle, Paris, an Frans. 4 è 30 minit. Gade konbyen kòb biyè a koute. E pafwa li menm pi ba. Kap Ayisyen ak Pòtoprens li sèlman 30 minit. Gad konbyen kòb li ye. Gad konbyen kòb li ye. Si se sistèm sa ki bon pou nou, jis di l bon pou nou, n fini. Pa vin di ke nou pa dakò rekonsilyasyon nasyonal, pa vin di ke nou pa dakò fè lapè avèk gang, men nou dakò pou popilasyon ayisyèn nan ap soufri nan eta sa? Nou dakò pou popilasyon ap viv nan jan yo ye la? Gade kòlè moun sal.